pa vle ankò pou la. Li pa touye. Depi w te vin ak dlo sot Ayiti, esplike l menm pou ki rezon w pral Ayiti a. Sa li sa pou gade kò w. Se li k pa vle ba nou dlo a lamèt la wi. Kòman li pa, lè w pral Ayiti a l ap ba ou l, l ap ba ou l. Li pap ba ou l men Ayiti m ap lakay mwen, m nan peyi m, m fè sa m vle. An m ap ret la pou imilyasyon vin touye m. Ou pa t konnen Sendomeng te gen imilyasyon, sa te vin fè ladan l? Depi anvan li fè eleksyon, ou pa tande li di konsa li pap fè eleksyon. E de chantè pale. Nan gyèt manman w. Bagay sa mande anpil konsèy. Pandan bagay la mande anpil konsèy la, genlè se yon kote pou nou ta chache kote nou pou nou chita non, e pou nou pale. Pase m pa kwè Abinader te ka bon nan tè sa ankò, poutèt ke mizè Abinader pran Ayisyen y ap pase la, m byen kwè koze sa yon kote pou nou chache pou nou chita. Pou nou rakonte koze a, pase bagay sa mande anpil konsèy. Mwen, e nonm sa wè k nan tèt pa m nan misye wè la, e misye m ta renmen k te pou bon. Man pou w di w reve w wè Abinader bon. Hein? Abinader bon? Abinader bon? Non, non konpè, koze sa yo mande, koze sa mande chita. Koze sa mande chita, gen yon kote nou va chita pou nou. Paske bagay sa pa ka mache. Ebyen, nou pa chache yon kote pou nou chita, pou nou bay kèk konsèy de bagay la, pase m pa kwè Abinader ka retounen bon nan tè sa ankò non. Hein? Abinader pa ka tounen bon nan tè sa ankò. Li te reprezan ye, an nou chita la, e pou nou pataje de ti konsèy nou, epi sa k genyen an n ale wi. Monchè, monchè kòk, ou te kòmanse esplike m bagay la, e di w koze sa mande chita, pa vre? Men ou ka reouvè aksyon an pou mwen, pase koze sa mande chita, pase m panse li ka pot kèk konsèy tou. Monchè konpè, pandan ou konnen e zanmi m ou ye. Koze sa m pa ka pa di w li. Kounye a pandan m wè kòk ap dòmi, an kwè kòk pran tan m nan dòmi m tande li fè yon rèv. Abinader bon. Abinader bon? Wi m tande, oh, m tande Abinader bon, yon sèl kou ay pral nan peyi l, m pa konnen si Abinader te peye kòb machin pou li. M vin kote ou, m konnen e zanmi m ou ye pou te ban m yon ti konsèy sou sa. Men sa mwen, konsèy mwen m ka ba ou. Se di konpè kòk, Abinader bon, e pa Abinader ki te voye pran konpè kòk met nan peyi a, pa vre? Se sa m ye. Enben, konpè kòk ale devan bawon, gen gran chemen, mèt Brijik ale mande konsèy, menm 4 ane Abinader ap double a, pou li retounen double l ankò, hein? Sa fò m pa janm fè vye zanmi. Ou gen bon konsèy nan tèt ou wi. E pou y al devan mèt bawon, pou y chache chemen, limen balèn li, mande demann pou y bouche je Abinader, pou y fè 4 ane l ankò. Oh oh. Monchè, jan m wè bagay yo ye la, se sa pou y fè. Konpè, lè m wè konpè kòb deboutonnen sou mwen. Oh, li pral Ayiti, li pral Ayiti. M di konpè kòk, Abinader pa t voye l konn Ayiti. E mwen menm pantalon sa m pote a, m pa pote l pou bèl tou. E m pot de boul grenn nan bouda m. Yo sonnen glenn glenn. Monchè, mwen m pa kache di w sa konpè. Mwen menm, kote m ye la a, menm kat idantifikasyon m pa gen. Si Abinader konnen se li ki te mete m la, e pou li vin pran m pou m trennen de boul grenn mwen devan yo. E si l vle. E m pa pral Ayiti. E si l vle, devan bawon, mande demann li pou li fè 4 ane l la nan mitan Abinader. Enben, m ap pale avè l pita pou m wè kisa li ka fè. Wi. E sa m di w, nou p ap chita anpil, nou gen ti koze nou pou m al regle, enben, m lage. Dakò, konpè. Bondye fè m te vin kote w. Pa gen pwoblèm, konpè. Pa gen pwoblèm. A Bondye ki nan syèl la, pa pale de sa Bilal Brèt sa, se li kap banm pwoblèm sou latè. Map dòmi, sa nonm sa map panse Letènèl. Men mwen m konnen pa pouvwa mèt bawon samdi, fòm jwenn solisyon ak Lucas Abèt paske m te fin pran desizyon mwen m prale nan peyi an mwen, men m wè nèg ajan sosyal yo se yo kap kraze kazèn frè mwen. M pral nan pye bawon fòm jwenn solisyon. A wi! Fòm jwenn solisyon paske nonm sa pa fin fini avè li. Nonm nan soti, li mete tout Ayisyen deyò nan peyi, e li vin jwenn nou la. Men mwen m konnen sa pou fè, mèt bawon samdi, fò n jwenn solisyon. Alis Lapinabèt. Kote bawon an ye la, Bondye papa? Avantyè nou te vin pran yon zonbi la. Men nou te vini nan nwit. Ah, ok. Laba anba pye bwa sa a. Se la nou te gen kontwòl. Afè m ki pa bon, m vin dèyè pwen an. E afè m ki pa bon, m vin achte pwen an. Ti dyab la. M ap reziye mwen. Afè m ki pa bon, m vin dèyè pwen an. E afè m ki pa bon, m vin achte pwen an. Ti dyab la. M ap reziye mwen. Afè m ki pa bon, m vin achte pwen an. E afè m ki pa bon, m vin dèyè pwen an. Ti dyab la. Woy! Reziye mwen. Afè m ki pa bon, m vin dèyè pwen an. E afè m ki pa bon, m vin dèyè pwen an. Sa manche mwen. M ap reziye mwen. Dyab la mwen. Afè m ki pa bon, m vin dèyè pwen an. Afè m ki pa bon, m t al achte pwen an. Ti dyab la mwen. M ap reziye mwen. Afè m ki pa bon, m vin dèyè pwen an. Ti afè m ki pa bon, m t al achte pwen an. Ti dyab la manche mwen. Sa m di. M konnen si yon bagay pa janm pa manje, pa janm chemen. Tanpri fè mèt le sou mi a grenn bouji. M te fè desizyon m pou m ale Ayiti. M wè nèg ajan sosyal yo se yo k ap kraze kazèn. M vin mande w fòs avèk kouraj. Nonm nan double 4 ane mwen m ap double tou paske lakay pa bon. E afè m ki pa bon m vin dèyè pwen an. Si dyab la manje mwen, m ap reziye m paske lakay pa bon. Si m ba ou vant ou ap plen, w ap pwoteje. Men si m di 4 ane pou m konbat avèk nonm nan.